Ban m ba nou zen an byen. Manzè chita nan tapote nan rezo a. Mari a di manzè konsa, moun yo k ap voye kado sou ou a, e bat pou pa nan zen avè yo, bat pou foto koko pa pran lari bagay sa yo. Li di non, moun yo pa frekan, yo pa bagay, yo jis sipòte m, yo apresye m, yo bagay. Mari a di oke. Mari a ale l fon fo paj. Mari l la fon fo paj. Mari manzè a fon fo paj. L al voye kado sou manzè. Se istwa verite m ap ba nou la wi. Medam mwen yo fèt atansyon tande. Hum. Misye kòmanse voye kado, voye kado, voye kado. Manzè ankò k al ekri misye. Mèsi anpil pou sipò, m vrèman apresye sa, bagay bò isi bò lòt bò. Misye pran foto yon lòt moun li mete nan ekran l lan. L ap felisite l, ou janti, ou se yon bon moun, ou se sesi, ou se sela. Men pa bliye se yon fo paj li pa poste. Li di manzè m gen madanm wi bagay sa yo, e m jis ap sipòte w, m renmen fason. Li di non pa gen pwoblèm. Fi a toujou ap ekri nèg la chak maten good, mari l dèyè do l li p ap di l bonjou, l ap leve kite kabann li pou l al di, wè gen fanm, wè gen fanm. Bondye fè m pa fanm. Bondye fè m pa fanm. Ay, mèsi wi Seyè. Mèsi Granmèt. Mèsi Letènèl. E pa Bondye fè m pa fanm. Gen fanm ki sitèlman salòp baz. Gen fanm ki sitèlman kokorat, gen fanm ki sitèlman grapyay, bouzen, gen fanm ki sitèlman raz. E pou Bondye ta touye nou lè nou konsa, gwo jounen touye nou tou vivan. Ou vivan epi w ap mache w mouri. Men gen de kote w pèdi, gen de pozisyon w pèdi, e moun mouri w ye tande. Ou mèt ap mache la, w p ap viv non. W ap gentan konn jòj. Misye ale, li di manzèl gen madanm. Li pran nimewo telefòn li, li bay misye. Chak maten l ap ekri misye. O, kòman w ye? Kòman nwit lan te ye? Kòman tout bagay ye? Depi misye al travay, se lè sa l kòmanse pale a manzè. Enbesil la, rizèz la, li pa janm rann kont si se mari a ak si e pa mari a non. He! L ap plede rele nèg la pou nèg la pale nan telefòn. Nèg la di non, lè m nan travay mwen m pa ka pale, m p ap ka bagay, sesi sela, m p ap ka pale nan telefòn avè w. Ou konnen pou l pa dekouvri si se nèg la. Kounye la menm li chita la, l di l non bagay. Tout bagay se ekri, e bagay. Depi misye pral antre lakay li, li di a nou p ap ka pale ankò non, demen si Dye ve. Lè misye gen jou lib, li di a m ap lakay wi, m p ap ka pale avè w, pa bliye m te di w mwen gen madanm. Misye mete manzè alèz baz. Manzè ap kite misye nan kabann pou l al ekri nèg la. M pa ka dòmi, m pa ka bagay, m ap panse avè w, m pa konn sa k fè m santi m konsa pou ou, menm mari a wi bouzen an. Ata, men ni wi, men sa m ap di nou an wi. Mari a ap dòmi dèyè do w li pa gen valè, ou pa ba l enpòtans, men w ap bay yon lòt moun ki enpòtans, kiyès li ye pwòp mari w ankò? Pwòp mari w. E ou te ka fè l pou li. Ou te ka ekri l. Ou te ka bere l jan w ap bere nèg sa w pa menm konnen an. Men, Letènèl papa, o Letènèl, fanm pa gen bon sans non. Nou padone yo tande mesye m yo. E zafè lè nou kenbe yo, nou fout yo 20 timoun. Nou plen yo anba kòk, nou pèse tout tou nan kò yo. Gratisman, granmesiman, malman. Paske yo pa gen bon nanm. Fanm pa gen bon nanm. Se pa tout fanm ki gen bon nanm, ki gen bon kapasite. Se pa tout fanm. Gen fanm nan, kòmsi m ta di w, se yon moun ki pa gen mwèl tèt. Se yon poul k anndan l. Gen fanm nan kòmsi se pay k anndan tèt li. L ap chouchoute nèg la, ki nèg li ye pwòp nèg li a. Nèg la chita la, l ap gade, bon mesye, pa gen anyen m pa bay madanm mwen menn. Manzè ale l fè foto sexy voye ba nèg la. Bagay li pa fè pou mari l. Nèg la achte kay mete w. Ou pap leve l, ou pap leve lejè. Sèl nan TikTok ou rete w ap radote. Ke fè manje, pran swen timoun yo. Ou twò alèz. Ou twò alèz. Li fè foto sexy voye. Misye di mèsi, ou bay sa ou trè janti. Nèg la pa janm bagay. Ou konnen gen.